Vòl san viza de Kap-Ayisyen pou Brezil, èske sa reyalite? Sitou gen anpil moun k ap poze nou kesyon sa, ki ap di Max, yo wè anpil ajan ap pwomove, kote ke y ap di konsa vòl ap soti depi Kap-Ayisyen pou rive Brezil depi ke moun nan te apwouve nan pwogram Lula. E mentnan la nou vin eklèsi moun, tout moun k ap poze nou kesyon, e anplis anpil moun ki pa t konn anyen de sa ki ap poze nou kesyon, e dirèkteman swa nan kòmantè, nou vin reponn tout kesyon sa yo, e nou vin eklèsi anpil moun, menm ke moun nan pa t poze nou kesyon, nou vin eklèsi tout moun kijan sa fonksyone la mentnan. Ok, pa bliye, sonje nan Max Agency nou fè transfè, ou menm ki bezwen fè yon transfè swa nan Unitransfer, nan Cam Transfer, ou kapab rantre an kontak avè nou, di mwen si w bezwen voye minit Natcom, minit Digicel, MonCash, Natcash, ou kapab rantre an kontak avè nou la depi kounya nan +55 15 99 14 9 21 03. E anplis ou menm ki gen viza Brezil nan menw, ou bezwen yon biyè depi Ayiti pou rantre Brezil, ou kapab rantre an kontak avè nou nan menm nimewo sa. E paske nou gen pwochen vòl nou kap fèt 22 mwa sa ki se mwa jwen an. Dakò? Prive nou san pwoblèm e nou pral eklèsi dirèkteman de tit videyo a jan ke nou te pale l la. Gen yon enfòmasyon ki vrèman enpòtan ke m bliye bay nan videyo sa. Kisa l ye? E ou menm ki tankou bezwen achte yon sim entènasyonal, pa egzanp, si ke ou avè l Etazini ou vle l fonksyone, ou avè li, kèlkeswa nan peyi ou ye a, zòn ou ye a, swa ou Ayiti, ou vle li fonksyone, ou kapab toujou kontakte nou, nou vann tip de sim sa dirèkteman nan Max Agency. E ou menm ki ap vwayaje swa ki pral vizite yon peyi, ou ta vle ale tou konekte ak tout entènèt ou san tonbe, ou kapab prive nou dirèkteman pou tip de sim sa. E n ap jere l pou ou e voye l kèlkeswa nan vil kote ou ye, ou di mwens kèlkeswa peyi ou ye, n ap voye sim sa ba ou. Tounen nan tit videyo a mentnan la. Kisa videyo a te di? Bon, videyo a te fè konnen kisa yon moun ki apwouve nan pwogram yo la, èske l ka pran avyon depi Kap Ayisyen pou rantre Brezil? M ap di sa klè, nan reyalite a, gen anpil ajans ki fè l. Wi, gen ajans ki fè l reyèlman. M pa pral di konsa ke vòl sa pa egziste vre, li egziste, paske mwen viv li. Gen ajans ki fè l. Mwen menm nan Max Agency, m pa pral di konsa m pral fè videyo pou moun rantre an kontak avè m pou ke mwen fè tip de vòl sa. Paske vòl sa ou kapab toujou jwenn 1, 2, 3, 4 reyisi, men a kèl moman kapab gen yon move bagay ki pase paske li pa totalman legal. Dakò? Li pa totalman legal. Men pa kont, e mwen viv sa, gen moun ki soti Kap Ayisyen epi yo anbake Kap Ayisyen epi yo vini Bèleng, de Bèleng epi yo vini nan vil kote yo prale a. Sa ke mwen viv li. Dakò? Se sa ke m te bezwen fè nou konnen ke mwen menm mwen viv li. Men se konnen ki bò ke w ap voye lajan ou. Se sa pou konnen ki bò ke w ap voye lajan ou, ba ki ajans w ap voye l. Se sa ki trè enpòtan. Men li egziste vre. Dakò? Gen moun ki soti Ayiti, Kap Ayisyen, pou Brezil, Bèleng, dakò, Bèleng, epi moun nan vini dirèkteman nan vil kote l prale a san pwoblèm. Si an ka ou menm, ou ta patisipe nan vòl sa e ou ta vle nou fè yon biyè pou de Bèleng, pou vil kèlkeswa kote ou prale nan Brezil la la ankò, swa São Paulo, Campinas, e Santa Catarina, Porto Alegre, ou kapab rantre an kontak avè nou paske nou fè biyè nasyonal osi. Ou menm ki bezwen deplase, swa pou al nan lòt vil Brezil la la, nou fè biyè nasyonal pou ou san pwoblèm, nou ka fè sa pou ou san pwoblèm. Dakò? E prive nou pou kèlkeswa tip de enfòmasyon. Se enfòmasyon sa ke m te pote pou nou. M swete ke nou pataje videyo a e nou like li. Si ke gon bagay nou pa konprann, nou kapab kòmante epi nou menm n ap reponn dirèkteman an piblik avèk yon videyo pou tout moun. Dakò? E m swete nou bòn chans.